rantre travay nan pandansetan se pa te janm volonte pa ouvriye yo. Ebyen jodi lendi a, aprè 3 jou grèv la ki te fin anonse a e ki te fin fèt la tou, ebyen jodi lendi a yo fè moun yo al travay, ebyen kounye a moun yo di y ap travay demi jounen paske leta poko janm reponn yo. Jiskaprezan se anmwe y ap rele pou leta kapab sipòte yo paske yo te deja bay leta e yo te fikse pri y ap bay leta ki se 3000 goud kòm salè minimòm plizoumwen k ap ka ede yo, pou yo kapab ede yo ansanm avèk lajan lekòl, lajan manje, lwaye kay anndan Wanament, paske n deja konnen ki jan zafè kay la ye anndan vil Wanament. Se sa fè jodi a w ap wè yo kite travay. Sa vle di pa gon fabrik ki rete anndan la ankò, w ap wè yo menm yo pran direksyon lakay yo, se fabrik pase pran fabrik, se konsa ke mouvman an ye. Sa vle di fabrik 1 pran 2, MD, BKI, pran M, Everbright, Superior, se fabrik k ap pase pran fabrik, jis pou yo kapab di yo pa asèpte ansanm avèk leta. Paske nou rekonèt, yon fwa ke Codevi jwenn reta, lè sa a, y ap mete presyon sou gouvènman ayisyen nan, ki se, ki dirije pa, ki gouvène pa Alix Didier Fils-Aimé, ebyen se sa k fè w ap wè moun Codevi di yo p ap travay ansanm avèk PM nan, si toutfwa PM nan pa chwazi moute salè minimòm nan pou yo, paske yo reklame yon lòt fwa ankò, yo di menm kantite kòb y ap touche a, galon gaz la, se mete yo pral mete, se prete yo pral prete pou yo kapab achte yon galon gaz ankò. Men se nan menm ideyoloji sa ki koz moun Codevi jounen jodi a, yo kite travay yo ki se jodi lendi a, yo kite travay yo e yo pran direksyon lakay yo. E mwen menm Peter Militan, m toujou di nou sa, depi se kote ki gen pèp, se la m kanpe, se avèk yo ke m ye e m p ap janm pa avèk pèp. Se sa fè w ap wè m se premye moun ki vin kanpe depi lè yo fin rele m, yo di y ap soti. Se sa m te di moun ki te rele m nan, m te di fè pridan, pa parèt tèt ou tèlman paske m deja konnen nèg ki se sendika yo, yo pral ap mache ap revoke moun, pote plent pou moun pou yo kapab revoke moun paske se lajan yo y ap defann, se pa janm ouvriye, se pa janm travayè pak la y ap defann. Ebyen jounen jodi a, se sa ke nou menm nou ap sipòte moun Codevi epi nou tou pwofite denonse sendika yo pou yo kapab pran responsablite yo, paske lè w se sendika nan faktori, sa vle di ou se avoka tout moun. Ou se avoka tout moun. Pandan moun yo ap sòti la, nou wè y ap manifeste, gen yon non y ap site la, se kiyès li ye? Bon, se kowòdonatè sendika a. Ou tande se yon chita, jan w tande chita sa. Ou konprann? A di yon trèt pami yo, se yo menm, menm nèg sa yo ki te al vann mouvman an. Sa vle di batay ouvriye a, anndan Codevi a, w ap wè se menm nèg sa yo ki al vann yo, sendika yo, nèg sa yo, w ap wè yo pote mayo mov. Ou konprann? Ebyen kidonk, lapolis gentan entèvni nan espas la. Epi n ap di mèsi tout moun, mèsi laprès. Kisa?